Èske reponn ou p ap reponn mwen? Hein? Èske reponn ou p ap reponn mwen? Èske reponn ou p ap reponn mwen? Zanmi m pa ale. Si w ta bezwen gade tout videyo sa a, pran san w pran tan w pou gade videyo a pou wè kijan sa pral fini. E si w poko abòne avèk chanèl sa a, pa bliye abòne avèk chanèl Claudy Promo Haïti a pou tout pwojè n ap lage yo pou ka jwenn yo. Baw, ret branche. Men mwen wi cheri, ou te di ou bezwen m men kounya mwen fas ou la, m konnen ou pa gen pwoblèm anyen. Ou mete m cho ou pat konn sa m tap fè kounya di m sa wap di m nan. Ou vle konn sa m gen? Deja cheri, se pou sa m vin la. M pa gen pwoblèm manje, m pa gen pwoblèm lajan, paske ou konn sa yo alè. Pwoblèm m gen la, se yon jèn gason ki rete nan lakou a, li rete anba. Kòman sa? A chak fwa li wè m, li rete m nan mwen, si m pa vle ret kanpe l vin bare m. Bèl bebe. Sa w genyen? Ou tonbe sou tèt? Ou toujou kanpe sou stil bagay. Jodi a, wè jodi a, wè jodi a dènye, e dènye fwa pou touye m avè m tande. Ou mèt touye m pa bezwen w. Wè si w pa vle renmen avè m an bèl. Ou mèt fè sa w vle m pa vle w, m pap renmen w. Ou mèt touye m pa bezwen w. An m mèt touye m pa, ou pa renmen avè m? M pa bezwen w, sa pou m fè w. An ou serye? Wi, m pa renmen w. Ou pa konn lè yon fanm di w li pa vle w? Pou nou zòt bagay, m bezwen m avè w fè tenten bagay. Gen mennaj m pa bezwen w. Aprè pandan yon lè ou te ban m kòb la m pral fè zong mwen, pandan m pral fè zong mwen li vin bare m, li rete m sou wout mwen, e pa de kalòt li pa ban m. Kisa? Madanm pa m nan. Men talè ankò m ap dòmi, pandan ke m ap dòmi, m wè se li menm ki rive sou mwen l ap vide kalòt nan figi m. Piga w ban m manti non, si w konn manje lajan di m wi. Cheri ou vle m montre w foto l? Moutre m foto misye. Jan m konnen m djak, devan madanm mwen m pa jwe. Hee e pou sa mwen m ba w tout sa w bezwen wi. An e ti vagabon sa k ap ba w pwoblèm nan? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou di nan lakou a l rete. Misye apèn vin ret nan lakou an, m ba l al rete. An, sa vle di l vin ret nan lakou an la, li pa vini a madanm ni, li vin dèyè madanm ni. Voye foto a mwen. Konnen m pa janm jwe mwen menm. Pase mwen m pap asepte moun jenn gason ap vide kalòt nan figi m, m pa manje lajan l, m pa vòlè afè l, li pa gen dwa pou l ap fè m aksyon sa. Si w konnen w pa ka ret la egzebye tout di sa, se youn nan frè m yo pou m rele, pou m rele pou m fè l ret nan wòl. Ou konnen m konn jwe? Mwen menm wi. Ben mwen m pa konnen mwen menm paske mwen m pap asepte vakabon ap vide kalòt nan figi m mwen menm. Mwen menm wi. Hey! E ou pran l pran l pa konn kote l pran. Mwen m pa janm jwe devan madanm mwen. Se sa k fè mwen menm m pa mennen plizyè fanm tou. Ebyen mwen m di w sa, depi w konnen w pa ka fè anyen, di m sa epi mwen m ka jere sa. Paske mwen m pap, li ban m kalòt dezyèm fwa, twazyèm fwa m pap pran sa nan men l. Depi w konnen w pa ka regle anyen, tou di m sa epi pou m rele youn nan frè m yo m mete l sou kou a pou l ka jere sa pou mwen. Ben ok cheri pa gen pwoblèm, m ap regle tout bagay. Voye foto a mwen ale. E grenn pwomennen m ye, misye ap konn a kiyès li jwenn. Ben ok, tann mwen non m al mete w deyò. On fwa pa gen renmen sa fè makak. Sasinen ap sasinen ak kalòt. Pran pòz li. Ap vin met selibatè la menm tande l gen mennaj. Bonswa cheri. Bonswa. Ou manke pa jwenn mwen, e sòti m ta pral sòti la. Kòman sa cheri? E sòti m ta pral sòti, ou manke pa jwenn mwen, paske m ap tann ou lontan, m pa wè w. Bon, ou te konnen m t ap vin la, men m ap tann ou lontan cheri. Ebyen pa gen pwoblèm, kòm mwen gentan rive alè, m pa konn sa k ap danje, mwen men kay vagabon an m bezwen al konnen. Ok, m pa konn si l la, si l pa al travay, pa gen pwoblèm m ap montre w. Mwen k lòm lanmou bosal la ye. Sa la konn ak kès li konn la tande men. Fè makak. Bon nene bato. Wè si tout nèg fè tankou m. Depi w depi w on fanm sèlman nou tout konn pa fò. Ou te di m e nan menm apateman l te ye avè w. Si m te konn chanm li an mwen m pa t ap vin la. E annik frape m ta pral frape pòt lakay li epi m tou parèt m pran misye nan kòlèt. Paske mwen m devan fanm mwen m pa jwe, tout moun konn sa deja. Ou konn kiyès mwen ye grenn pwomennen m ye. Ok bebe ou pa bezwen pale anpil m pa konn si l la men m pral montre w chanm li anba l ye. M pral desann ansanm avè w m montre w. Enben pa gen pwoblèm non bebe. Mwen w ap tou al montre m kay li, mwen menm ou konnen m mache tou prepare mwen, m pa gen pwoblèm mwen menm. Ann tou fè sa. Ou pa ka fè yon ti tan ansanm avè m? Ah cheri, tan an aprè. Tan an aprè. Men devan madanm mwen mwen menm, tout sa k gen pou regle se li m regle avan. Ebyen ann tou ann ale, ann tou ann ale, pa gen tan ankò, pa gen tan paske ou menm, menm dòmi ou pa ka dòmi, pa gen tan ankò ann ale. Ebyen ok cheri, kòm e sòti m ta pral sòti, bon m tou pran valiz mwen n ap tou fè yon sèl sòti. Ebyen pa gen pwoblèm, ale m ap tann ou la. Sak fè m rayi sòti a fanm. Fanm nan pran tout tan l. Men mwen cheri ann ale. Bon mwen janm wè w cho a la piga li k bat ou non.